depan de lè ou pral gade videyo sa. Mèsi deja a ou menm ki gentan abòne sou chanèl la. E mèsi tou a ou menm ki pral abòne sou chanèl la. Videyo jodi a, se yon resèt mwen pote pou nou kòman nou kapab elimine mak nwa anba bra nou. Sa n ap bezwen pou nou prepare li, n ap bezwen yon ti poud bikabonat, n ap bezwen yon sitwon. Sitwon nou tout konnen deja ke li se yon bagay ki efikas e li bon pou yon pakèt bagay. N ap bezwen yon kouto pou nou koupe sitwon nou e n ap bezwen yon kwiyè pou nou bat li lè nou fini mete sitwon ladan l. N ap kòmanse pa koupe sitwon nou. Ok, mwen se sa sifi pou mwen mwen menm. N ap melanje sitwon an nan poud bikabonat la. Kapab wè fò w byen prije sitwon. Ok guys. Epi w ap kòmanse pa melanje. Kòmanse pa melanje sitwon avèk bikabonat. La nou kapab wè ke li byen byen melanje. Fò fè l sur ke sitwon an byen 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 melanje avèk bikabonat. Ou kapab itilize myèl tou, si toutfwa ou ta renmen pou rezilta a soti pafè, myèl la ap ede po ou toujou rete fen. L ap ede anba bra ou fen pi fasil e l ap ede rezilta w la soti byen. Ou kapab itilize myèl la. Ou pa bezwen anpil. Pa pran anpil. Pa bezwen anpil. Kòmanse pa melanje li. Melanje li jan nou kapab wè a. Make sure ke engredyan yo byen, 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 byen melanje. Myèl la li menm l ap ede po a fen, l ap ede anba bra ou fen. Gen moun ki gen mak nwa anba bra yo, lè yo fin retire plim anba bra yo, mak lan rete tou nwa anba bra yo. Se sa mwen vin pote pou nou la, jis pou nou elimine tou sa. Jan nou kapab wè la, byen melanje li. M pa mete twòp sitwon koz m panse sa sifi. Ok. Jan nou wè la, nou kapab wè ke li byen melanje. Nou kapab wè tou ke mwen genyen yon sachè ki genyen koton ladan li. Koton an, m ap itilize li pou nou sèvi. Pou nou sèvi. Ou kapab pran, m pa bezwen twòp koton. W ap jis pran koton an. W ap pran koton ou, kantite koton ke ou vle, ke ou panse k ap sifi pou ou. Pran koton ou, kòmanse ou tape li, ou tape li epi ou pase li jan w ap bezwen li anba bra w la. W ap ka fè sa chak tan ke ou vle jiskaske ou jwenn rezilta ke w ap chèche a. Mèsi pou ou menm ki t ap gade ti videyo sa e mèsi a ou menm ki pral vin gade l. M espere ke nou voye yon lòt fanmi nou oubyen yon zanmi nou vin gade ti videyo sa, l ap itil nou tout. E m espere rewè nou ankò nan yon lòt ti videyo ke m ap pote pou nou. Mèsi a nou chak.